anonse nou sa deja depi nan prezantasyon chanèl la, m te di nou konsa nan semèn nan n ap jwenn yon videyo kanmenm pou m lanse chanèl mwen an. E jodi a videyo m pote pou nou an se yon videyo ki gen rapò avèk jèn fi ayisyen, jèn gason ayisyen avèk jèn fi ayisyèn. E m panse videyo a se yon bèl videyo li ye, menm si m konnen gen moun ki pap apresye l, gen moun ki ap apresye l tou paske se pa tout sa w ap fè w ap jwenn tout moun e tout moun asepte l. Avan tou m ap mande nou pa neglije abòne avèk chanèl mwen an, like epi pataje paske se ansanm avè nou m vle fè chanèl la. Se nou menm, se mwen menm, se nou, se nou tout ki pou fè met ansanm pou nou fè l grandi. Ya! M panse m gen yon zanmi m te deja di zanmi m nan m pral fè yon videyo konsa, l te di m konsa m pa gen pwoblèm ansanm avè l paske videyo sa m ap fè a se pa tout moun k ap renmen l e m panse se pa tout sa w ap fè ki bon tout moun renmen. Gen kèk bagay w ap fè ki bon, w ap jwenn moun ki pa renmen l tou. Videyo a, li pral pale de jèn fi avèk jèn gason ayisyen nou yo. E kisa, ki videyo li ye? Se yon videyo ki dwòl, se yon videyo ki ap pote kèlke ti koreksyon, kèlke ti konsèy pou jèn fi nou yo avèk jèn gason nou yo ki nan sosyete, sitou nan sosyete ayisyèn nan. Kit ki se aletranje, kit ki se nasyonal, m panse li ap yon pwen fò, li vrèman enpòtan pou sa, pou nou konnen sa yo. Premyeman, m se yon jèn gason, m ap pran egzanp lan sou gason yo avan. E nan ane 2019, e kote n ap gade nan kominote ayisyèn nan, pifò jèn gason yo kite cheve yo long anpil. Gen anpil jèn gason ki kite cheve yo long. Vrèman gen jèn gason ki gen cheve nan tèt yo, cheve yo vrèman bèl, yo vrèman al ansanm avè yo, e non plis tou yo pran swen yo pou ke cheve a vin bèl. Sa se premye ti bagay m remake an 2019, pifò cheve ayisyen yo long e gen anpil ki bèl. Men, menm kote gen nèg ki ap achte pwodui byen chè pou yo fè cheve yo byen bèl, pou yo ka santi yo vrèman lè yo nan sosyete a pou moun pa regade yo mal, paske yo toujou gen tandans moun ki gen cheve long gen yon move aspè pandan se tan se manti, se pa vre mwen menm mwen m wè sa se pa vre, m pa vote pou sa. Kisa m vle fè konprann? Lè gen yon jèn gason ki kite cheve l long, li pran swen l achte pwodui, li fè cheve l long, wi se vrèman bèl. Men, pandansetan, gon pòsyon k ap fè efò, lòt pòsyon an ap denigre efò ke lòt yo ap fè pou kite cheve yo toujou nan yon wotè ki nòmal, pou yo toujou estil ke yo renmen, li fè yo byen, yo kite l ladan. E anpil tou gen Ayisyen, gen nan jèn gason yo tou ki pwofite de sa mesye yo ap fè, yo ap kite cheve yo long, yo pap pran swen l, y ap mache sal, cheve yo chaje pay ladan, m mande nou mesye pou nou aprann apresye, si se renmen nou renmen yon bagay fè l avèk tout kè nou, men si se yon lòt zanmi w wè k fè l, ou menm ou wè w fè w fè l tou li pa fè w byen, jis kite cheve w nòmal, koupe cheve w nòmal tankou cheve m, kite l nòmal pou moun pa gade nou mal, pou pa pran lòt ayisyen menm jan ansanm avè nou kote ke se yon bon imaj. Se sa m vle fè konprann. E m pap twò long, se sa m vle fè kòm reparel sa. Mesye ki ap achte pwodui pou fè cheve yo bèl, mesye, m ban nou konsèy, kouri dèyè mesye nou wè k ap sal imaj nou, k ap kite cheve yo byen long epi yo pap pran swen, tou sal, tou e pafwa genyen nan yo menm ki konn gen move zodè tèlman yo pa pran swen tèt yo. Yo pap lave yo kite yo long, yo pa met pwodui ladan yo ki fè cheve yo pa bon konsa. Mesye, se jenn gason nou ye, jenn gason pa jèn, m pap di sa yo konn di a, jenn gason pa jèn chen. Mete prensip sou nou, kite cheve nou nan yon nivo nòmal ke nou pa ka, ke nou ka pran swen l, ke nou ap kite cheve nou nan yon wotè ke nou pa ka pran swen l. Mesye ki ap pran achte pwodui pou kite cheve yo long, felisitasyon mesye, kenbe la. Nou menm jenès ayisyen an bezwen nou, se nou menm ki egzanp, ki ap fè lapwòpte sou kò nou. E nou menm jèn gason ki ap kite cheve nou long, ki pap pran swen, si m te, se paske pa gen leta nan peyi kote nou ye yo ki fè yo pa wonfle nou anba baton. Ya, medam mwen yo pap vin sou nou. Pati nan dezyèm etap la ki se medam mwen yo. Medam mwen yo ki gen an 2019, waw, medam, m pap baw manti, m poko janm wè e ki gen, m poko janm wè pi bèl fanm ke medam ayisyèn nou yo. Poko, m poko janm wè sa. Medam ayisyèn nou yo se bèl moun yo ye, sitou lè yo ap pran swen tèt yo, y ap pran swen kò yo. An 2019, gen Depi nan ane pase yo gen afè grèv perik ki ap pran, k ap fè anpil aktyalite. Wi, men pandansetan gen medam ayisyèn nou yo k ap pran swen tèt yo, k ap gen bèl perik nan tèt yo, bèl grèf nan tèt yo, k ap pran swen tèt yo nòmalman. Lè w rive bò kote yo, trè santi bon, trè bèl, men gen moun genyen k ap pran woulib sou nou medam. Fòk nou kouri dèyè yo. Paske mwen menm pafwa m konn kwaze avèk de seri medam ki gen yon grèf oubyen yon perik, paske m pa ka distenge yo byen, m pa fan yo, m pa fan bagay sa yo, men m konn pran le tan, pran le swen pou m kontwole yo. Pafwa m konn ap gade yon grèf, yon perik nan tèt yon fi, menm si se pa m pa rekonèt li, men sa fè m mal paske se yon ayisyèn pa. Ya, jan m ap di nou an medam, gen kèk grèf m konn wè nan tèt medam yo, m pa ka distenge si kisa yo ye. M ap di nou medam ke m renmen nou anpil, se pa paske m rayi nou ki fè m fè videyo a pou nou, se paske m renmen nou, m ta renmen nou chanje konpòteman pou lè yo wè yon ayisyèn ki ap fè lapwòpte nan kò l, l ap fè pwòpte nan tèt li pou yo pa konsidere l menm jan avèk lòt medam nou yo ki p ap pran swen tèt yo. Medam, m ap voye mesaj sa pou nou medam nou yo. Pa neglije pran swen tèt nou, si n achte yon grèf, nou jije grèf la pa nan eta pou nou mete l nan cheve nou ankò, jis mete l la, sa p ap retire anyen nan nou, sa p ap fè nou pa limena, sa p ap fè nou pa bèl, sa p ap fè nou pa eksede e nenpòt sa nou ta vle wè, nou ta vle ye a, jis mete grèf la la, penyen a cheve natirèl nou, annatandan ke nou gen posiblite pou nou achte yon grèf oubyen nou gen mari nou gen posiblite pou yo ban nou yon grèf, ni m pa voye nou al fè tenten pou nou gen yon bèl grèf pou nou met nan tèt nou. Sèlman sa m vle, pran swen tèt nou paske m jwenn anpil kritik, anpil kritik menm si, menm jan jèn gason yo gen anpil kritik tou, medam nou gen yon pakèt kritik paske gen anpil nan nasyon etranje yo, yo konprann ke èske se tèt medam ayisyèn nou yo an jeneral ki gen sant oubyen se sa ki pa pran swen cheve yo ki gen sant lan. M pran le swen pou m esplike yo byen, m di yo se paske gen anpil nan medam yo menm jan nan tout nasyon nan lemonn, gen moun ki pwòp, gen moun ki pa pwòp, gen moun ki pa pran swen cheve yo, gen moun ki pran swen cheve yo, fòk yo pa mete tout ayisyèn nan menm kategori. M ap di nou mèsi dèske nou chwazi gad videyo a menm si nou chwazi gad videyo a, mèsi dèske nou pral pataje videyo a pou mwen. Se ti konsèy sa m te pote pou nou. N ap toujou jwenn mwen, m ap toujou pote konsèy, m ap toujou fè lòt kalite videyo. M ap tann nan kòmantè yo pou nou di m ki videyo nou ta renmen m fè pou nou, kisa nou ta renmen m pale pou nou, e nou menm tou, m panse kòmantè nou yo ap vrèman enpòtan pou mwen paske menm si m konnen gen anpil kòmantè ki pral rive sou mwen k ap gen move pawòl ladan yo, m pa kè de sa paske m konnen sa m ap fè a se yon bagay ki pozitif, ki ap fè anpil moun chanje konpòteman yo. Mèsi, mèsi anpil anpil pou videyo a nou pral gade. Pa neglije like, share epi pataje, kòmante videyo pou mwen, li vrèman enpòtan pou mwen. M ap di nou mèsi, n ap toujou jwenn mwen nan videyo sa yo. Medam pa fache avè m, jèn gason mwen ye, se jèn gason m ye tou. Si m ta renmen byen pou tèt mwen, m ta renmen wè byen pou nou tout jèn gason an jeneral. Medam mwen yo, m renmen nou anpil, nou ka manman m, nou ka nenpòt bagay pou mwen, se sa k fè m pran tan m pou m fè videyo a pou nou, pou m di nou konsa, pran swen cheve nou. Grèf yo, si grèf yo sal, lave yo, grenote yo, oubyen si yo pa ka lave, mete l la, tann lè nou gen posibilite pou nou achte yon lòt. Se videyo sa m te pote pou nou, m p ap fè l long, m te di nou sa m p ap fè l long, se yon mesaj m pote pou nou, se yon konsèy, pran l ak tout kè, fè l ak tout kè avè m, m pa vle nou fache ansanm avè m. Toujou kite kòmantè pou mwen, n ap wè nan yon lòt videyo nan semèn nan ki ap vrèman bèl. Sa nou pa renmen nan videyo a di m, e sa nou renmen nan videyo a di m tou, paske.